Jis avan mwen ouvri Bib lan pou m al pataje pawòl Bondye ansanm avèk ou, m ap pataje ti konsèy sa avè w maten an. Genyen yon fenomèn k ap travèse peyi Dayiti. Genyen yon slogan ke nou tout ki la, nou konnen l, nou tande l. E sesi, m konstate, m remake atravè lè ri, gen kretyen nan legliz ki enterese a slogan sa a. M ap di w, kretyen legliz Batis du Chéti, pridan! Se pa tout slogan ki pou kretyen. Sèlman lè w tande bagay sa yo, lè w wè bagay sa yo, gade silans ou. Se priye pou priye. M ap ba w yon tèks pou w al li. Ki se Som 37. Yon som ke m renmen anpil. David di konsa, Talè konsa, ou p ap wè mechan ankò. David konpare mechan yo menm jan avèk zèb. Zèb la leve maten an l fre, epi w wè l ap taye banda l. Men kan solèy midi kòmanse, zèb la, li fennen. Lè m te piti, gen yon ti plant m te konnen, m te konnen sou non wont. Epi wont lan, li ouvè kò l. Kan w manyen l, kaw, epi li fèmen. Mwen menm, m ap konpare, si David konpare mechan yo menm jan avèk zèb, mwen menm, m ap konpare mechan yo menm jan avèk wont. Talè konsa, mechan yo gen pou retranche. Talè konsa, w ap chèche mechan an, ou p ap wè yo, men pa aplodi. Bib lan di, kite mechan aji avèk mechan parèy li. Pa aplodi nan sa k ap fèt la. Pran jenou, priye Bondye. Pa repete slogan sa ou menm. Tout slogan pa pou kretyen. W avè mwen? Sa se yon konsèy.